Kèlkeswa kote w ye, rete branche sou Trangle Boys Info TV News. Nou menm, nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, nouvèl nasyonal e entènasyonal san fòs kote. Vwala, nou salye tout fidèl entènot Trangle Boys Info TV News yo. Donk, nou nan Otèl Montana nan kad lansman pwogram sa ki pote non miltisektoryèl pou apèzman ak reyensèsyon sosyal gwoup ki pi vilnerab yo. Nou konnen gen yon ti tchotcho gouvènman atravè ministè afè sosyal, FAES e divès lòt ministè ki gen rapò avèk pwogram sa a. Donk, yo gon ti tchotcho y ap bay avèk paran ki gen timoun ki nan lekòl piblik, lekòl nasyonal yo, pi patikilyèman, gwoup ki pi vilnerab yo. Donk, se lansman pwogram sa a ki fèt jounen maten lendi ki se 27, ki se septanm 2024 la, kote ke genyen plizyè moun, e nou konnen jodi a se plito 24 septanm 2024, donk lekòl la se nan kèk jou k ap vini la yo, ebyen, yo lanse pwogram sa pou kapab e pèmèt yo akonpaye anpil moun nan sosyete a. N ap pèmèt fidèl oditè, entènot tele, alò, Trangle Boys Info TV yo, e nou swiv e tout reyaksyon yo youn apre lòt de minis afè sosyal ak travay la, Georges Wilbert Franck, epi lèzotre minis, ke se swa ministè kondisyon fanm ak dwa fanm ki reprezante pa direktris jeneral li, epi ministè agrikilti ak travay, ministè komès endistri, donk ki te la nan kad seremoni lansman pwogram sila. Yon gouvènman ki deside adrese pwoblèm sosyete an, pwoblèm peyi an, pwoblèm moun yo, non sèlman sur le plan sécuritaire, men osi sur le plan ki vize satisfè demann sosyal yo, ki se yon gwo moso nan aksyon gouvènmantal ki ka fè popilasyon an santi prezans Leta a nan vi l, ki ka fè chak sitwayen santi prezans Leta a nan vi l, se lè Leta a pran de dispozisyon pou vini pou satisfè demann sosyal yo. Donk, se nan lojik sa a, Leta ayisyen ki genyen yon pwojè ki sanse, nou ta kapab di, gen angajman sou pwojè sa a ki pran depi 2021. Pwojè a rele Programme d'urgence multisectoriel, nou konn ba l yon ti non jwèt PUM. E pwojè sa a, li genyen ladan li 22, alò pwogram nan gen ladan l 22 pwojè ki ap egzekite pa anviwon 7 antite nan Leta a, don 6 ministè e yon ajans degzekisyon ki se FAES, ki sanse jwe wòl mèt douvraj delege pou ministè afè sosyal. Pwogram sa a, se yon pwogram ke ministè afè sosyal sanse responsab pou li mete an èv avèk lansanm dè zantite de Leta ke nou sot presize la. Se yon pwogram ki genyen ladan l 4 gwo aksyon prensipal. Youn nan aksyon pwogram sa a se fè transfè lajan kach atravè operatè telefoni mobil yo a moun ki pi vilnerab yo pou nou pèmèt ke yo rale yon souf a ansanm de pwoblèm sosyo-ekonomik ke vilnerabilite ap viv la enplike nan lavi yo. Transfè sa yo, yo vize plizyè sektè, tankou ouvriye nan soutretans, tankou paran elèv lekòl, tankou ti machann, tankou moun nan katye ki pi pòv yo. Dezyèm gwo aksyon k ap fèt nan kad pwojè sa a, se. ranfòse sekirite alimantè. Pwogram sa, pwojè sa, oudimwens chan daksyon sa, li gen plizyè pwojè ladan l. Gen de pwojè ki vize a pèmèt ke moun yo jwenn pla cho pou yo manje. Nou vize, pa egzanp, nan sa n ap lanse la pou egzèsis sa, distribiye anviwon 2 milyon pla cho. Li genyen ladan l rasyon sèch, sa nou konn rele kit alimantè, men li genyen ladan l tou de pwojè estriktiran, tankou pwojè ki nan ministè agrikilti yo, ki vize vaksinen tèt betay yo kont maladi chagon. E li genyen ladan l tou de aktivite ki bay travay tanporè. Twazyèm aks pwojè a se yon aks ki vize ede ti biznis rale yon souf pa rapò a chòk ke kriz la li pote pou yo. Aks sa a tou li vize pèmèt ke Ministè Afè Sosyal ranfòse baz done l sou moun ki vilnerab yo e ki pèmèt ke nou kapab genyen done pou nou jere pwogram sosyal yo pi byen. E aks sa a tou li vize fè reyensèsyon pwofesyonèl nan fòmasyon yon seri de jèn pou ba yo metye. Nou gen yon katriyèm aks ki konsène deplase entèn yo. Donk nan kad pwojè sa a, genyen, nan kad pwogram sa a, genyen yon pwojè ki vize pote solidarite Leta, pote entèvansyon Leta bay moun ki nan kan deplase yo, yon fason pou nou kapab rezoud pwoblèm sa. Donk, an gwo, se sa pwojè a ye, se yon pwojè ki vize satisfè demann sosyal. Finansman pwojè sa a se Trezò piblik lan ki pèmèt ke nou jwenn lajan pou n fè l avèk Fon Monetè Entènasyonal ki gen ti non jwèt li FMI ki pèmèt nou genyen mwayen pou nou fè l. Montan ki disponib pou nou lanse tout pwojè sa yo se 9 milya 391 milyon de goud. E o nivo di ministè dè zafè sosyal, nou pran tout dispozisyon deja an kolaborasyon avèk tout lòt ministè yo. Donk, sur le plan administratif et financier, nou sanse prè pou nou lanse operasyon yo, e se sa k fè jodi an, gouvèneman an, sou lòd Premye Minis Garry Conille ki te mande nou deja depi 2 semèn de sa pou nou te konvoke laprès pou nou anonse popilasyon an ki pwogram sosyal ke gouvèneman an deside kòmanse pou yo, enben jodi an, sou lòd Premye Minis lan, nou fè konferans sa a pou nou kapab prezante a popilasyon an anvlòp ki disponib pou nou fè de pwogram sosyal rive sou popilasyon an e pou nou anonse yo tou apati de jodi lendi 23 septanm nan, pwogram yo lanse e pandan semèn k ap vini an, n ap kòmanse santi efè pwogram sa yo sou ansanm de benefisyè ki sible nan pwogram nan. Mèsi bokou. Mèsi minis. Prezante aks ki konsène ministè edikasyon nasyonal, m ap mande nou otorizasyon pou m pati, paske m gen yon lòt evènman pou m al inogire la kounye a la. Alò, tankou animatris la te anonse l, e ke kòlèg Jean Gilbert François devlope l, aks entèvansyon ministè a chita sou pwojè cash transfert. Kisa pwojè sa ye? Pwojè sa vize soulaje paran timoun ki nan lekòl nasyonal, kominal ak kominotè ak kèk lòt paran timoun lekòl ki nan zòn defavorize yo. Pwojè a dwe pèmèt yo bay 261 mil paran yon asistans 20 mil goud. Tankou n te di l deja nan yon entèvansyon nou fè sou sa, 20 mil goud la pa yon richès, men se yon kichòy ki pèmèt paran yo soulaje soufrans yo, bezwen yo, sitou nan antre lekòl la. Tankou minis Georges Wilbert François di l, anvlòp ministè edikasyon nasyonal la ki pi gwo nan pwojè a gen 5 milya goud e kòb sa disponib pou pwojè a. Kijan ki metodoloji nou itilize pou kòb la rive jwenn paran yo, pou l pa detounen, pou pa tande pale anpil. Nou mize nan wout, men se metodoloji a sa. Ekip ministè a ki gen ladan l DPCE, Direksyon Planifikasyon Koperasyon Ekstèn, IZI, UEP, UCDDE, ap travay sou seleksyon lis paran yo, swivan kèk kritè ki byen espesifik. Premye kritè, paran sa yo dwe paran timoun ki fè pati lekòl nou sot site yo, nasyonal, kominal, kominotè. Paran sa yo dwe anrejistre sou platfòm SIJ ministè a. Platfòm sa a, se yon inovasyon ministè a fè, ki anrejistre elèv, paran, lekòl, atravè peyi a, se li ki pèmèt nou òganize egzamen, paske moun yo anrejistre. Donk, paran sa yo dwe anrejistre sou SIJ la, le Système d'information de gestion de l'éducation. Paran yo dwe gen NIF, ni NU, sa nou rele, moun yo renmen rele kat dèmalòg, kat elektoral, ni NU, nimewo d'idantifikasyon inik. Plis, moun sa yo gen yon nimewo telefòn ki gen kont elaji MonCash oubyen Natcash. Paske nou menm minis yo ki la a, pou n al verifye apre si operasyon an te fèt, fò n al mande Natcom e Digicel ban nou wè lis moun kote bay lajan. Se metodoloji sa. Chak paran ap resevwa sou kont MonCash ou Natcash li yon montan 20 000 goud. Ke paran gen yon timoun, ke gen 2 timoun, ke gen 3 timoun, se 20 000 goud pa paran. Si paran an genyen 2 timoun, li gen 20 000 goud, m sot di nou sa deja. 20 000 goud sa a, l ap pèmèt li rezoud kèk pwoblèm nan zafè lekòl la. Men m di nou, tout lekòl nasyonal kominotè a, Leta pran yo an chaj, yo pa gen yon goud pou yo peye. Si yon direktè lekòl nasyonal mande yon kòb, nou konn sa, pote plent. Direktè lise yo, nou di sa deja, ekòl twazyèm sik yo, y ap peye 1500 goud, pa plis, k ap pèmèt yo netwaye, achte lakrè, men ane pase yo, lekòl nasyonal yo te konn resevwa 400 goud, e nou ba yo 1000 goud ane sa. Se yon parantèz m ouvri pandan m ap pale de travay la. Mentnan, ki patnè nou ki travay legzekisyon pwojè sa a? Se FAES, ou sou tab la lòt bò a. Se yo ki egzekite pwojè a. Ekip ministè a, lè l fin seleksyone paran yo, li transmèt lis la bay FAES atravè direksyon afè administrativ ministè a. FAES genyen pou li fè swivi ak Digicel epi Natcom, 2 operatè ki seleksyone, ki gen kontra nan men yo pou ede nou egzekite pwojè a. Kilè pwojè sa ap demare? Minis Frantz di sa la. Pwojè a demare deja. Ministè a gentan genyen nan lis ke l voye ba FAES, yon premye lis ke l te voye ba FAES de 160 000 paran, e yon dezyèm lis li voye ba FAES de 30 000 paran, ki fè 190 000 paran. Aktyèlman, ministè a kontinye ap travay san relach pou n konplete, pou n rive nan 261 000 paran k ap benefisye pwojè a. E vwala. E mèsi kòlèg yo, paske nou te pèmèt mwen esplike sa ministè a ap fè nan kad sa. Pa bliye nou di pwojè a demare deja. Mèsi, minis Augustin. Nou pral genyen minis agrikilti.